Mesye dam, kòman nou ye? E jodi a mwen vin fè ti videyo sa pou montre nou kijan pou nou itilize ti pomad mirak sa. Ti pomad mirak sa ki se Mas Cabello. Donk, jan nou kapab wè piblikasyon an sou Facebook. E plizyè moun ap mande m kijan yo kapab itilize l pou yo kapab e wè efikasite l. Donk, jodi a m vin fè ti videyo sa pou m kapab esplike nou kijan pou nou itilize ti pomad mirak sa. M rele l ti pomad mirak paske mwen konn ap plede achte yon pakèt lòt pwodui pou m te kapab jwenn rezilta ansanm avèk cheve m. Mwen pa t janm jwenn li. Jiskaske mwen vin tonbe sou ti pomad mirak sa a, donk ki jiskaprezan ap ban mwen trè bon rezilta. Byen, e jan nou kapab wè l la, li prezan, li gen de prezantasyon, nou kapab wè l avèk bouchon nwa, konsa tou nou kapab jwenn li prezante avèk bouchon aliminyòm. Men se toujou menm pomad lan, menm engredyan yo, menm efikasite an, donk ki pa gen okenn chanjman ladan l. Byen. Kijan mwen itilize pomad sa nan cheve m? E avan tou, m ap montre nou, nou kapab wè, e se yon pomad ki, e koulè a, koulè a, li gen yon ti koulè e atire sou krèm. Pomad sa, li pa gen okenn movèz odè. Dayè, li pa menm gen odè. Li gen, li sèlman gen yon ti odè womaren e ki atire kòmsi sou mant, men li pa gen okenn odè. Vle di, ou kapab mete pomad sa nan cheve w, e nenpòt lè ou vle, ou ka pral sòti, ou mete l nan cheve w, pa gen okenn moun ki pral pran sant, e okenn vye sant nan cheve w, ou kapab ale kote ou vle, menm si yon moun apwoche nen l nan tras tèt ou, li p ap pran sant anyen nan cheve w. Byen. E kijan mwen itilize pomad mas cabello nan cheve? Byen, mwen, byen, m detrese cheve a. Anpil moun ki di se grèf ki nan cheve m, se manti m ap bay, se pa cheve m vre. Donk moun sa yo, m kite yo pale, donk bouch yo pou yo, bouch yo, yo di sa yo vle, donk m pa ka di yo, m pa ka chwazi sa pou yo di, donk kite yo pale sèlman. Bon, mwen menm kijan mwen itilize pomad sa nan cheve m. Premyèman, nou ka wè, mwen pran yon ti pomad tou piti. Paske jan m di an, pa bliye se yon tretman li ye, m pran yon ti pomad tou piti jan nou wè an. Mwen fwote li nan men m. Epi mwen pase li nan tout cheve a. Wè, m pase li nan tout cheve a, sitou nan pwent cheve a. Paske sa, si nou kapab wè, n ap wè pandan m pase pomad la kijan li gentan fè cheve a li briye. Waw! Nou wè kijan li cheve a gentan briye, ti kras pomad m pase an. Pwent cheve an, pase l nan pwent cheve an. Donk, e cheve afwodesandan yo, jeneralman yo gen tandans pou yo sèk. E di ou dwe toujou gen ti tretman sa, ou pase l ladan l, ou idrate pwent cheve an. Donk sa, li pèmèt cheve an pa kase, pa plede kase. E depi cheve an pa plede kase konsa, donk e lè sa ou pral wè kijan cheve a ap pwogrese. Nou wè m fin pase ti pomad lan. La, mwen rale cheve an, nou wè. Nou wè kijan mwen rale l, kijan li pen an antre byen soup ladan l, e si n ap wè m pa gen okenn cheve ki kase. Byen, e mwen sijere nou tou medam, e medam afwodesandan yo, itilize peny, wè, peny gwo dan nan cheve nou. Pa itilize peny ti dan lè w ap pase nan cheve a ki ap rabonnen cheve a, k ap kase cheve a. Donk, wè, wè kijan peny nan antre byen dous nan cheve m, wè. Wè, sa se efè pomad mirak sa. Apre sa, kijan mwen itilize pomad sa nan rasin cheve m? Wè, mwen trase cheve an, jan nou kapab wè a, mwen trase l. Epi, mwen pase pomad la nan rasin cheve m. Nan rasin cheve m. Wè, jan nou kapab wè a. M pase pomad la. nan tras cheve an. Pase li. Byen. Mwen pase li nan tout tras cheve an, devan kòm dèyè. Mwen asire m ke tout rasin cheve an jwenn pomad lan. Mwen byen. Apre sa, kisa m fè? Mwen fè masaj nan rasin cheve an. Sa vrèman enpòtan. Pandan w ap pase pomad la 3 fwa pa semèn, epi w ap fè masaj nan rasin cheve an. Konsa, w ap estimile kwasans cheve an, w ap estimile e sikilasyon san nan rasin cheve an. Donk se sa ki pral fè pomad la byen penetre nan kwi cheve an. Epi se gade w ap gade w ap wè se cheve k ap pouse san rete. Wè, jan nou ka wè a la, m fin grese bò sa la. Men kijan m pase pen nan ladan l, li pase byen swa. Wè. Byen swa, wè. Wè. Asi. Byen swa. Byen. Donk, lè m fini, m gen dwa detrese bò sa. M ap fè menm jan ankò. M ap fè menm jan ankò. Mwen pran ti pomad tou piti. Mwen pase l nan men m, fwote l nan men m. Epi mwen pase li nan tout kò cheve a. Sitou nan pwent cheve a, lè m foure pen nan ladan l pou yo pa kase. Epi mwen demele cheve an dabò, avan m grese rasin cheve an. Mwen demele cheve an, nou kapab wè. Mwen demele cheve an. Epi, kounye la, mwen pral kontinye pase l nan rasin cheve m. Mwen trase cheve an. Mwen pase l, mwen ka pase l nan rasin nan. Mwen pase l nan rasin nan. Devan kou dèyè. Donk mwen se fason sa mwen pase li, kòm se yon videyo m ap fè, m gen dwa pa pran, m pa pran anpil tan, vle di pou m trase l, e tras pa tras, pou m pase l nan tout rasin cheve an, jan m dwe fè li. Li di ou menm ou lakay ou, ou gen dwa pran tan ou pase l, e jan ou vle nan rasin cheve an. Donk, nou wè, apre sa, m fin pase l nan rasin cheve an la. Kounye la, mwen fè masaj, wè. Mwen mase tout rasin cheve an. Donk, masaj nou pral fè nan cheve an, se pa devore, nou pral devore po tèt nou. Nou yon ti masaj byen swa, ti masaj byen swa, nou fè li nan tout rasin cheve a, nan tout kò cheve a. Sitou si nou gen bò tèt nou k ap kase, nou fè masaj nan bò tèt la. Fè masaj nan bò tèt la, ti masaj byen swa, ti masaj byen swa nan bò tèt nou, nan kwi cheve a, nou wè. Nan kwi cheve a, nou kapab fè ti masaj ladan l, nou wè, nan bò tèt la. Mwen menm, Pomad sa a tèlman ban m bon rezilta. M pa kwè m ap janm itilize yon lòt pomad nan tèt mwen ankò paske bò tèt mwen te rabonnen. Konn tande rabonnen? Bò tèt mwen te rabonnen. Donk lè m kòmanse itilize ti pomad sa a, pase l nan tout kwi cheve m, oh! Se yon lòt bagay. Byen, mwen pase pomad la la nan tout kwi cheve m. Byen, nou kapab wè l. Kounye la, lapè. M ka trese cheve m, m ka sòti pran lari avèk cheve m jan l ye a. M ka fè sa m vle avèk cheve m, pa gen okenn odè. Cheve m pa gen okenn odè. Si mwen m vle mete yon lòt bagay ki pou bay cheve a odè, m kapab mete l. Jeneralman, e pomad lan li pa vin avèk odè, paske se yon pomad e 100% natirèl li ye. Donk gen moun ki pa ka itilize okenn pwodui ki gen odè, ki gen pafen nan tèt yo paske li kase cheve a. Donk se sa fè pomad sa a, li vini san okenn odè. Donk ou kapab mete l, ou kapab al nan nenpòt reyinyon, ou mete pomad ou nan cheve w, li pa pral ba w okenn pwoblèm lè w rive pou y ap pran sant pomad nan cheve w. Jan nou kapab wè a, li fè cheve m byen klere, byen bèl. Ke fi, ke gason sèvi avèk pomad sa a, paske se yon pomad ki la, ki pou idrate cheve a, li fè cheve a pouse, li retire kap. E sitou mesye ki vle cheve yo pouse yo. Donk yo achte l anpil, mesye k ap fè dread yo. Donk yo achte pomad sa a pou yo kapab pouse cheve a. Pou yo kapab pouse l. Sèl sa m garanti nou, yon gason ki pa vle cheve l pouse, donk chak semèn ou nan kwafi w ap koupe cheve w, li pa nesesè pou w itilize pomad sa a. Menm si w ta gen kap nan cheve w, ou ta vle retire kap avè l, li pa nesesè pou w itilize l. Paske depi w kòmanse itilize l, cheve w pral pouse pi rapid e detanzantan w ap oblije nan kwafè pou w koupe cheve w. Se ti videyo sa m te pote pou nou, pou m te kapab esplike nou kijan pou nou kapab itilize pomad la. Donk, mwen swete nou pase yon trè bòn joune e nou kapab pataje ti videyo sa avèk yon lòt moun e ki kapab itilize pomad la pou yo kapab jwenn bon rezilta sa a mwen menm mwen jwenn nan. Dakò.